Bonswa, pèp ayisyen. Non mwen se Perpétue Robert, m se yon naturopat k ap viv nan Kanada, nan yon pwovens ki rele Kebèk. Naturopat vle di yon moun ki ede moun a regle pwoblèm sante yo de fason natirèl, san ke yo pa gen, san ke yo pa itilize medikaman. Youn nan teknik ke m pral pataje ansanm avè nou, li rele triple warmer, li fè pati de medsin enèjetik. Ou respire, met men w sou zye w, respire, ou ale l bò tanp ou, ou respire ankò, ou monte sou zòrèy ou, ou respire ankò, ou desann li bò kou w, ou respire, ou kontrakte, ou lage. Li otomatik, ke li relakse w otomatikman. Youn nan bagay ke w kapab fè ankò, se youn nan fason, dezyèm fason an, ou respire, Olye w fè men an tonbe, ou desann li sou kè w. Epi w panse a lapè, ou fèmen zye w epi w imajine kè w ap anvwaye des rayons de paix sou tout peyi a, sou tout moun, sou tout moun, kèlkeswa moun ou renmen ou pa renmen, tout voye lapè pou yo kapab gen lapè nan kè yo, lapè nan peyi a. Youn nan dezyèm teknik pou kapab ede ou ansanm avèk strès lè w santi bagay yo twòp pou ou, ou gen difikilte, se la respirasyon. Se yon, youn nan respirasyon ke m renmen plis, li rele Kapalabhati, se yon respirasyon ki soti nan medsen Ayurvedic. Kòman l fè l? Se yon respirasyon ki itilize abdomèn ou. Olye, lè w ap respire nòmalman, ou fè konsa. Ou soti l konsa. Men nan respirasyon Kapalabhati an, se ou k fòse ekspirasyon. Epi kò a otomatikman li enspire. M a pral mete kamera a pou w wè sou vant mwen. Ok. La. Èske w wè byen? Pa fè l twòp paske w gen dwa santi ke tèt ou ap vire si w pa abitye fè l. De plis an pli, de plis w ap abitye fè l, plis ou pral fè li, w ap kapab reziste, w ap gen mwens sentom tèt ou ap vire. Si w wè tèt ou vire, ou santi w ap tranble, se pa grav, se pa anyen li ye, se paske tout kò w ap pran oksijèn, tout kò w reveye, li pa abitye pran oksijèn, paske majorite moun pa respire byen. Yo respire anlè a sèlman, yo pa respire nan poumon yo anba, respirasyon pa antre, poumon an pa sifizamman ouvri pou w jwenn le maximum d'oxygène ke ou bezwen. Donk n ap refè l ankò. Donk se te sa m te pataje ansanm avè nou. Pataje l sou tout rezo sosyo a. Pataje l pou tout moun, spesyalman moun ki an Ayiti, pou yo kapab ede yo soti nan strès, pou nou kapab diminye pwoblèm tansyon, dyabèt k ap genyen nan peyi an, ke anpil ladan se.